Ou konn wè timoun nan laba, l ap kouche fanm règ, fè tenten, epi kou papa a pral mouri, rele l vin ranplase l. Yo pa konn vi, gen de lè, anpil fwa vi timoun yo pa pwòp, yo sou chè. Pi se pitit pastè l gen dwa chante. Pi se pitit pastè l gen dwa kenbe bib. Non, Bib la montre la, pou ou kenbe bib pou sou chè a, pou w fè swivi a, fò lavi w dwat. Fò w ap mache serye. Amèn. M pa tande legliz la reponn mwen. Sinon, l p ap bon pou yo. Malediksyon pral sou timoun nan. A la manyè d'Ophni et de Phinées. Pandan papa yo sakrifikatè jij, yo konnen yo ka pran woulib sou yo, yo ka fè sa yo vle paske papa yo chèf. M ap di w chèf dè chèf la se Letènèl dèzame. Amèn wi legliz la. Mesye yo konnen yo ka fè sa yo vle. Letènèl di Eli, m ap ba w yon leson. M ap ba w yon leson, si w tonbe anba men lòm, Bondye ka delivre w. Men si se anba men Bondye w tonbe, kiyès ki ka delivre w? Amèn, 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 wi. Sa w tande a, lè w tonbe anba men Letènèl vre, pa gen moun ki ka delivre w. Paske pa gen chèf aprè l, pa gen chèf devan l. Mesye, an nou bat pou n pa tonbe anba men l. Amèn, wi. Si yon nonm di l ap kraze m, m ap kanpe m di w, m ap kanpe m di w yon mo pou m di w pa kapab fizye m. E m ap di sa nan peyi Dayiti, m ap preche levanjil pou le Trèwo, m ap preche levanjil pou Jezikri. Pa gen pyès nèg ki ka fizye m. Amèn, legliz la, pa gen pèsòn ki ka fèmen bouch mwen. Amèn. Menm si w te jounalis, menm si nou te fè konplo, menm si yo te ban nou kòb, yo te peye nou pou 6 novanm 2017, m anraje pi rèd. Amèn, amèn, amèn. M anraje pi rèd nan fyèl nou. Jounalis pa ka fèmen bouch mwen. Amèn. Menm si n fè atwoupman, nou pa ka fèmen bouch mwen. Amèn. M anraje pi rèd. Paske m pa konekte anba, se avèk anwo m konekte. M pa resevwa, alelouya! M pa resevwa mesaj anba. Lè m ap pale a, se kab la anwo a ki konekte pou l di m pale pou li. Manke pwofèt nan tan an, manke anonsyatè nan tan an, manke moun serye nan tan an. Amèn, amèn, amèn. Legliz a Bondye beni w. Legliz Bondye a Bondye beni w. Legliz Bondye a Bondye beni w. Alelouya! E sa fè pou preche levanjil la, lè w konekte anwo a pa ou pa, ou depi w wè w pè pale, ou se moun ki poko fin manje, ou poko fin vòlò, ou poko fin kouche fanm. Mwen menm kote m ap pale avè w la m fin viv nèt. Son nonm vle, ou mèt vin debake zam ou la, vin a zam, vin a poud, vini a poud. Ti bagay sa yo n ap di nou, menm poudre nou pa nou pa poudre fasil. Yo twò raz. Amèn. Si w vin a poud la, petèt moun batis yo k renmen poudre pran plizyè koulè. Petèt yo ka pran nan poud. Mwen m pa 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 sèvi a poud. Nou pa pran nan sa yo. E sa fè m envite, m envite yo vini. E pou yo vini, pou yo wè kote gon levanjil nan peyi a pa rete. E kote m ap pale avè w, levanjil m ap preche a, li anvayi tout peyi a. Tout peyi a, tout peyi a konnen gon levanjil serye. Legliz a Bondye beni. Tout peyi a konnen rive Belo, gon levanjil serye, rive nan Gran Nò. Pastè Bernard gen levanjil serye, rive nan Gran Sid, rive Jakmèl anvayi. Amèn, amèn, amèn. Pou yo di peyi a gon levanjil serye ladann. Peyi a gon levanjil serye. Peyi a gon basen san ki rele san Jezikri. Amèn, ou te mèt wouj, ou te mèt sal kojon sal, ou ka vin lage kò w ladann, ou benyen, ou pirifye, ou lave, lespri w ap lave, nanm ou ap lave, kò. Alelouya. Alelouya. Cela veut dire que m t ap renmen tout moun sezi. Nou pa gen anyen nou pè. Paske nou konekte anwo. Anwo nou kwè nan n ap di sa Bondye ban n pou n di, sa nou wè nan Bib la. Donk lè w s on ou s on pitit. E pa yon kesyon de paske w pitit ou dwe la, men ki eta vi w. Pastè yo, si pitit nou pa dwat, mete yo atè. Pa tande, m pa tande. Pastè dans le nord, pastè dans le sud. Si lavi pitit nou pa dwat, timoun nan l ap renmen a payen, mete l atè sou chè a. L ap renmen a payen, l fè pitit deyò, li pa marye. Mete l atè, jèn gason an pa janm gen mennaj. Li gen 25 an, 30 an, ou pa janm tande kote l gen mennaj, li pral marye. Mete l atè, e tèlman l ap viv mal. Amèn legliz la. Amèn, amèn, tèlman, tèlman l pa gen pwoblèm fanm, li pa gen pwoblèm fanm, gen de lè menm pwoblèm gason l pa genyen. Epi l sou chè, mete l atè. Amèn, amèn, amèn. Lèv Bondye a, Bondye bezwen yon siksesè pwisan, yon siksesè fidèl, yon siksesè dwat, yon siksesè sensè, yon siksesè de lam. Moun ki gen, lè w pale de siksesè de lam nan, moun ap soufri pou lè koz de Dye, de bagay la pa bon. Amèn, amèn, amèn. Pastè Gérald Bataille, mwen tande nan lari a se pitit ou bay ranplase w. Èske se vre? Èske se sèl pitit la ki te ka ranplase w? Èske pa gen lòt? Èske pitit ou a dwat? Mesye yo, mesye pastè, pastè anwo Dèlma, pastè anba Dèlma. Amèn, amèn. An legliz la, e pa eritaj moun li ye. Legliz la e ministè Bondye li ye. Moun ki pou ranplase a, e moun ki gen, e moun pitit ministè a, ki nan fidelite, ki nan dwati. Amèn, amèn, amèn. Ki nan dwati, ki nan senserite. Alelouya. Frè pastè nan peyi a, timoun nan sal. Amèn, amèn, wi. Amèn, amèn, amèn. Legliz la, ke Bondye beni w. Legliz la, ke Bondye beni w. Pastè Margaret Valmé te konn vin la. Nan Boston, nan Dorchester. M te apot ministè, e li te mande m pou m apot ministè. M pa t mande, li di Seyè, li di Seyè a te di l, Seyè a te di l. M di pastè, ou pa konn kiyès w ap chwazi kòm apot ministè w la? M di pastè, chwazi yon lòt pastè non. E sa m te di pastè Margaret Valmé. M di pastè Marcelin konpè byen avè w. Chwazi pastè Marcelin non. Mwen ki te di l sa. Dans le nom de Jésus. Paske mwen m gon foli. Foli ki nan tèt mwen an, pa tout moun ka sipòte l. Paske lajan pa vire tèt mwen. Anyen pa vire tèt mwen. Sèlman gras Bondye ka vire tèt mwen. M di l sa, li fin chwazi m fè seremoni al lòt kote. Tandike, an konprenan, pastè Amel, tèt li pral vire, li pral di wi, wi pastè, wi, wi pastè, tèt anba paske e pastè Etazini li ye. Ou wè jan m di li? Nou genlè pa tande. Nou genlè pa tande. Mwen, te m di l pou ou ankò. Paske e pastè Etazini. Etazini, depi pastè Amel wè l, l ap tèt anba. Paske se pastè IS, non, pastè IS li ye. Non. Mwen m ap di l yon fason, mwen ap di l, e ou predikatè a? Se pastè IS li ye. Mwen menm se pastè kreyòl. M pap ka mennen pastè IS la. E pastè goud mwen ye. Li menm li se pastè dola. Ou pa wè depi pastè yo sann Ayiti, depi yo rive Etazini, ou pa wè yo desann, paske pastè goud yo ye, depi pastè dola li ye, se. Men sa m di. M te nan kwizin pastè Valmé Margaret. L ap di m men moun ki gen apèl la e li pral ranplase l la. Li di m sa plizyè fwa, m pa janm reponn li. E si l ap tande m la, si gen fidèl li k ap tande, fè l tande sa. Yon jou leve, li reprann mwen ankò, li di menm moun. Li di m, ou konnen, li gen apèl, e menm moun k ap ranplase. Poutan, pou ki moun li ye? 1, jèn gason an poko konvèti. 2, se yon Dye li ye ki rive jis la. Li gen apèl. 3, li gen de zanno nan zòrèy li. 4, li gen yon zanno nan lang li. Tande non. Oh oh. 5, li plase avèk yon Amerikèn, li fè yon pitit deyò, san marye. 6, li vin plase avèk yon panyòl, li gen de fanm l ap mennen. 7. Li dòmi deyò jan l vle. Mesye, pa betize a levanjil, hein. Lè m di, lè m wè madanm nan nwi tèt mwen, kounye a onksyon m monte m. M di pastè Margaret Valmy, m ap di w yon bagay. Ou gen plizyè jou, ou gen plizyè tan w ap di m sa. M ap fè yon klasman pou ou. M di ou vle tande m? Wi. M di m ap fè yon klasman pou ou. M di ou wè pitit, ou wè mesye sa, Junior, ou di ki pou ranplase w la. M di daprè kalandriye espirityèl e biblik, m di men kòman sa ap ye. M di 1, l ap konvèti jodi a. M di 2, l ap pase yon 3 zan konvèsyon pou m wè l konvèti vre. Epi kounye a pou l ka batize o serye, paske l poko batize. M di 3, m di pou l jistifye, pou konvèsyon l jistifye. M di aprè 3, nan konvèsyon jistifye a, fò de fanm sa yo pou l kite toulède. Pou l pase 3 zan pou l pa touche fanm. Pastè a la, l ap sekwe tèt li. M di 4. M di 4. Kounye a la, bon, 4 la, sa m te di ankò. Non, konvèsyon, konvèsyon, bay tout sa nan zanno nèt. Wè, paske, m di, kounye a 4. Lè l fin 4 pou l pase, pou pandan 3 zan l chita nan klas nouvo konvèti. 4 pou l kontinye pran fòmasyon. 5, lè l rive sou 5 an, kounye a pou l rantre nan fòmasyon. Pastè ap sekwe tèt. M di aprè 5 lan, lè l fin pran 3 zan fòmasyon o minimòm, sa gentan fè w 8 an. M di lè l fin pran fòmasyon, pou l pase omwen yon 2 zan kòm ouvriye a leprèv. Sa fè w 10 zan. M di lè l fin ouvriye a leprèv, pou l l vin lidè, pou l pase yon dezan, twazan lidè pou m ap obsève l. Afè 13. M di aprè, pandan l lidè a, pou m egzamine l pou m wè èske l gen apèl vre. Se la m pral wè apèl la. Pandan tan sa yo, pou l marye, pou l viv ak madanm ni byen. On sèl madanm. M di, aprè sa yo, kounye a la, pou n wè si l ka pastè. Si l ka pastè. Sa vle di ke la m di pastè, ozanviwon gen 15 an devan w. M pa di l pa gen apèl non. Nou gen 15 an devan w. Pastè a sekwe tèt li. Li di m konprann. Li di m konprann, m konprann, m konprann. Ok. Apot la, m konprann. Aprè yon ti tan, li ekri m yon lèt, li di m li pa apot legliz la ankò, li pa vle m. Apèl la pa pase. Margaret Valmy nan Dorchester. Men papye misyon an jiska prezan nan men m. E m chita avè l, m di l, pastè, ou manke dega, ou pa gen respè. M di m pa t ap travay avè w. Ki dwa w pou voye papye ban mwen pou di m pa apot la, se m te mande w djòb. Irrespectueuse. Donk, men kòman mesye, depi nèg ou gen gwo building, pitit yo. Se yon eritaj li ye. M pa di sa, men ministè, eritaj ministè a, se yon bagay espirityèl. Amèn, legliz la. Li pa pale la de lajan, li pa pale de byen materyèl. Li di si timoun nan, men kòman pou l ye, depi l konsa. Son ministè ap gen siksesè ministeryèl espirityèl. Amèn, legliz la. Sinon, avètisman an k ap jwenn nan, depi l pa konsa, li pa ministè, se antrepriz li ye, moun ap goumen, y ap batay, l ap kraze. E yon pil pastè Ozetazini ki mouri, difèt ke yo pa gen pitit gason, ministè a kraze. Sa vle di ke dyak ki te la yo pa t itil, lòt yo pa t itil. Amèn. Èske legliz ap tande sa m ap di la? Yo pa t itil, yo pa t janm gen gras. E depi w tande pastè a gen pitit gason li, e depi la li deja wè la eritaj li a. Eritaj li a p ap gaspiye. Mesye, vrè eritaj Bondye a, se yon eritaj espirityèl li ye, tande. Li ka ranplase w nan vye bout materyèl la. Men si w te vakabon, pitit ou ap vakabon. Ou pa t janm serye, pitit ou p ap serye. Ou te konn ap kouche fanm, pitit ou ap kouche fanm. Amèn wi, legliz la. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w.